Genyen Rony Colin ki gen yonn nan jimo l yo ki mouri. Kilè sa rive la? Mò sibit, wi. Kilè li? Yè swa trè ta. Kilè li? Bon, m panse yo an bazaj, wi. M pa pral konfime sa avè l la. Tèt chaje. Li pa t gen anyen. Miami, yè swa, sa rive. Oh! Hein? Wi, men m ap konfime laj li la. Gen prezidan Dera avèk chèf sekirite Rony, pase, men se li k mande di m sa. Ah ok, 21 an. 21 an? 21 an. 21 an. Wi. Ah, Rony ap pase move moman nan semèn. Oh manman. Kondoleyans. Bon, sa s on pèt enòm. Madanm nan k leve jwenn li mouri nan kabann li. Waw! Ok, fiyèl Dera, e Dera k parenn li. Rony Colin Junior. Tèt chaje. Bon. Se jimo li. Hein? Ou di e jimo li ye? Wi, jimo. Li gen yon lòt, li gen yon lòt frè. Tèt chaje. Konsa menm. Wè. Enben, nou oblije kontinye wi. Bon, s on pèt enòm. E, bon, Rony konnen, konnen, Rony Colin konnen ki kalite relasyon nou gen avèk li. M pa bezwen di l ke sa touche nou o pli wo pwen. Bon, evidaman, lè yon moun nan sitiyasyon sa yo, e pa vrèman gen anyen w kapab di l. Paske se douloure, se ekstrèmman difisil. Timoun 21 an, se yon bagay ekstrèmman grav. Bon, antouka. Nou menm kòm, bon, antouka, nou nan non AKO, m panse n ap voye kondoleyans nou bay majistra Rony Colin. E m pa ka di plis paske m pa konnen vrèman sikonstans. Non, pa gen sikonstans non. Jan w wè m di w lan, Rony pa t konnen l malad tou. Se grav, se grav. M ap pale w antanke medsen la. Ah, ok, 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 ok. Sa se yon lòt deba. Mèsi, nèg pa. M pa konnen egzakteman ki jan l ye, men tout lanmò te lanmò, de tout fason. Konprann, nou pa ka fè. Se Rony di mwen li pa t malad, li dòmi, epi maten an, madanm ni leve jwenn ni mouri. Se konsa se. Wi. Egzak. Ok, André. Bon, malerezman, mwen ki te gen lapawòl la, fò m fini. Bon, Rony, bon, Rony se yon zanmi. E se plis k yon zanmi, yon zanmi pèsonèl. Rony se dirijan sektè demokratik e popilè a, menm jan avèk mwen. Bon, Rony se kliyan m tou, paske m se avoka Rony. E bon, sètadi ke se yon nouvèl ki terase nou. E bon, m panse n ap gen pou n rann Rony Colin yon vizit le pli vit posib. E la n a gen plis detay, n a pale avèk li, etsetera. N a, bon, antouka. Genyen Rony Colin ki gen yonn nan jimo l yo ki mouri. Kilè sa rive la? Mò sibit, wi. Yè swa trè ta. Ki laj li? Bon, m panse yo an bazaj, wi. M pa pral konfime sa avè l la. Tèt chaje. Li pa t gen anyen. Miami, yè swa, sa rive. Oh! Hein? Wi, men m ap konfime laj li la. Gen prezidan Dera avèk chèf sekirite Rony, pase, men se li k mande di m sa. Ah ok, 21 an. 21 an? 21 an. 21 an. Wi. Ah, Rony ap pase move moman nan semèn. Oh manman. Kondoleyans. Bon, sa s on pèt enòm. Madanm nan k leve jwenn li mouri nan kabann li. Waw! Ok, fiyèl Dera, e Dera k parenn li. Rony Colin Junior. Tèt chaje. Bon. Se jimo li. Hein? Ou di e jimo li ye? Wi, jimo. Li gen yon lòt, li gen yon lòt frè. Tèt chaje. Konsa menm. Wè. Enben, nou oblije kontinye wi. Bon, se yon pèt enòm. E, bon, Rony konnen, konnen, Rony Colin konnen ki kalite relasyon nou gen avèk li. M pa bezwen di l ke sa touche nou o pli wo pwen. Bon, evidaman, lè yon moun nan sitiyasyon sa yo, e pa vrèman gen anyen ou kapab di l. Paske se douloure, se ekstrèmman difisil. Timoun 21 an, se yon bagay ekstrèmman grav. Bon, antouka. Nou menm kòm, bon, antouka, nou nan non AKO, nou panse n ap voye kondoleyans nou bay majistra Rony Colin. M pa ka di plis paske m pa konnen vrèman sikonstans. Non, pa gen sikonstans non. Jan w wè m di w lan, Rony pa t konnen l malad tou. Se grav, se grav. M ap pale w antanke medsen la. Ah, ok, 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 ok. Sa se yon lòt deba. Mèsi nèg pa. M pa konnen egzakteman kijan l ye, men tout lanmò te lanmò de tout fason. Konprann? Nou pa ka fè. Se Rony di mwen li pa t malad, li dòmi epi maten an madanm ni leve jwenn ni mouri. Se konsa se. Wi. Exact. Ok André. Bon, malerezman mwen ki te gen lapawòl la, fò m fini. Bon, Rony, bon, Rony se yon zanmi. E se plis k yon zanmi, yon zanmi pèsonèl. Rony se dirijan sektè demokratik e popilè a, menm jan avèk mwen. Bon, Rony se kliyan m tou, paske m se avoka Rony. E bon, sètadi ke se yon nouvèl ki terase nou. E bon, m panse n ap gen pou n rann Rony Colin yon vizit le pli vit posib. E la n a gen plis detay, n a pale avèk li, etsetera. N a, bon, antouka. Wi, bon, m t ap di ke nan peyi sa a, yo fè tout bagay pou dekouraje la responsabilité citoyenne. Tout bagay, sistèm nan fè tout bagay pou dekouraje moun pran responsabilite. Pascal sot ap pale de jan y ap itilize la grande mobilisation ki fèt nan peyi a kont moun ki te patisipe ladan l yo, y ap stigmatize w, etsetera. E m t ap di ke nou menm ki la, nou nan òganizasyon politiko-sosyal, e se trè difisil nan peyi sa a pou fè yon òganizasyon fonksyone, pou jwenn yon minimòm de mwayen, pou jwenn moun, tèlman moun yo vle dekouraje. E m ta swete ke nou konprann ke se sèl nou peyi a rete. M pa di moun ki la yo sèlman non. Nan sans ke peyi a sèl sa l rete la pou l soti, se konsyans sitwayen yo. Firmin te di ke quand dans un pays les institutions sont détruites, l'État n'existe plus, il ne reste que la conscience des hommes et des femmes pour décider du sort de la patrie. Sèl sa k rete la se konsyans sitwayen yo. E erezman, m panse tout bagay pa pèdi. Paske m sot gade jan popilasyon an mobilize la pandan les 12, les 15 derniers mois pou yo mande fòk pwosè Petro Caribe fèt, e pou yo di fòk koripsyon fini, pou yo di e Jovenel Moïse p ap dirije peyi a, la Cour des comptes fè rapò, di ke l patisipe nan vòlè kòb Petro Caribe, à partir de ce moment fò l bay demisyon l. M gade kantite moun, kantite jèn, kantite fanm ki mobilize nan tout peyi a. E paske sa fè 3 mwa m ap tande Marvel k ap di ke sa nou sot viv la nan peyi a kòm mobilizasyon popilè, se la plus grande mobilisation populaire ki pa janm fèt nan peyi a pandan les 30 à 40 dernières années. Sa vle di ke kèlke pa, malgre tout sa yo fè pou yo dekouraje sitwayen yo, dekouraje jèn yo, dekouraje fanm yo, gon bagay ki rete. E sa a pou mwen se yon potansyèl, e se li menm ki pi enpòtan. Doktè a sot ap pale de lavni, sa k pi enpòtan se pèspektiv la. E m kwè si gon bagay pou nou fè se sa a. Se pou nou travay. E o nivo de la sosyete sivil, o nivo de gwoup politik, moun ki angaje nan peyi a, wè, moun ki genyen minimòm de konsyans sa a ki rete, fò nou travay pou. que dans un avenir pas trop lointain, nou prezante peyi a yon òf, yon òf politik, yon òf ekonomik, yon veritab pwojè. E m kwè, si nou fè l, si nou fè sakrifis, si chak gason, chak fanm ki angaje nan batay sa a, nan yon dimansyon oubyen nan yon lòt, yo kontwole ego pèsonèl yo, wè, sètadi ke ou aksepte fè konsesyon lè l nesesè, fè konpwomi lè l nesesè, ou aksepte retire w pou pèmèt yon lòt avanse, m panse si nou fè sa, nou gen anpil chans, nou gen anpil chans pou nou rive enpoze nan peyi a yon lòt pwojè nasyonal. Yon lòt pwojè ki pèmèt patisipasyon jèn yo. Yon lòt pwojè ki pèmèt patisipasyon fanm yo, patisipasyon dyaspora a. Bon, nou menm nan sektè demokratik la, nou pwone yon veritab konferans nasyonal ayisyèn souverèn. Se pa yon espas de plezantri, men se yon veritab espas de deba antre aktè, antre moun ki nan peyi a, ki angaje à un niveau ou à un autre, pou nou poze pwoblèm nan, pou nou kase definitivman dans le dialogue, dans la concertation, ce système d'exclusion qui est en place dans ce pays depuis plus de 200 ans, pou nou wè kòman n kapab konstwi yon lòt bagay. M kwè l difisil paske sistèm nan, yo entelijan anpil, yo fè tout sa yo konnen pou yo mete youn anfas lòt, pou yo divize de tanzantan a chak fwa ke l posib. Dotan plis ke peyi a gon bann kalite pwoblèm ladan l, men m panse si nou kenbe yon minimòm de koyezyon, si nou travay ansanm, mwen gen konviksyon ke n ap rive efektivman kase sistèm ki gen la a e n ap rive konstwi lòt peyi nou swete a. E doktè a sot di yon bagay ki enpòtan. Lontan, moun te anvi kouri. Lè w malad, gen moun ki panse depi yo gen kòb yo ka al lopital lòt kote. Bon, kounye a, kounye a la, tout moun konprann, bon, se peyi pa w la menm. Se lakay ou pou w mete lòd. Se lakay ou pou w ranje. Se sa ki pou nou. Wè ti bout tè sa a. Ansèt nou yo mouri kite pou nou an. Se li k pa nou. Se li menm pou nou konstwi. Se li pou nou amenaje pou nou kapab viv ladan l. E m panse se pa yn batay pèdi. E mwen menm m kapab di li, m mache, m rankontre moun, ansanm avèk lòt zanmi sektè demokratik yo, m santi gon volonte, gon volonte de s'engager, gon, y a, y a, gon, gon, y a, y a le pays, gon, gon, y a le pays réel qui est prêt à se soulever, à se lever. Pou di non epi pou eseye avèk lòt bagay. M pa yon m pa yon kretyen nan sans men m panse sa posib. Sa m wè devan mwen, mobilizasyon m wè devan m nan peyi a, m panse ke la batay, la bataille n'est pas perdue. On peut gagner, on peut gagner cette bataille. Si nou bay tèt nou mwayen ki nesesè pou sa. Wi. Bon, mwen prèske dakò ak sa w di yo. E, mwen, bemòl ke m ap mete oubyen, pa menm yon bemòl, tankou yon sòt de rezèv, vwala, yon rezèv ke m genyen, se pa se volontarism, wè, e oubyen yon sòt de volontarism ke mwen m pa, m pa pataje. Nan ki sans? Paske malgre tou sa n ap di yo, n ap viv nan yon sosyete ki ekstrèmeman aryere. Difisil anpil. Lè m di aryere a, nou toujou nan lojik de klan. Wè. Se la tribi, se le klan. E nou poko vrèman nan yon demach sitwayèn. Wè. E m tande mo sa anpil, men ce qu'on appelle vrèman, oubyen sa ke m eksperimante mwen menm, kòm repons sitwayèn, kòm konviksyon, an Ayiti nou fè anpil efò. Wè. Mwen, m ka di m leve nan peyi a, m gon minimòm ke m konnen sou peyi a, atravè sa m te pran lekòl, atravè fanmiy mwen, atravè pratik ke m te genyen depi lè m te jèn, m pati, m tounen. Men la notion de citoyen ou de citoyenne se yon bagay pou mete a deba tou nan peyi a. Nou ankò nan yon peyi tribi, nan yon peyi de klan, et c'est pourquoi justement nous avons des chefs. Donk, fò sa, mwen sa fè mwen menm nan yon demach kote ke mwen vle retounen sou yon praksis, m vle retounen sou yon pakou pou m wè kòman bagay la te fèt, kòman l te ye e kòman l ye jounen jodi a, e sa k pèmèt cheminman an, sa k pèmèt.